Bien-aimé dans le Seigneur, lapè Bondye avè w. Se frè w, evanjelis Bonel Birmingham, m ap di w byenveni sou emisyon lan Bon Levanjil an 5 minit. Pou fè swit ak refleksyon nou sou Lapak, jodi a nou pral pale un peu de la mort e osi nou va fè kèk refleksyon sou 7 grann kontwovèsi istorik e biblik konsènan Jezi Kris. Lamò mansyone nan Bib la depi nan Jenèz, e se Bondye k kreye l menm kòm yon polis ki anba yon limyè wouj, k ap tann moun pran limyè wouj la pou l ka ba yo tikè. Nan Jenèz 2 le vèsè 16, tande sa Bondye di, L'Éternel donna cet ordre à l'homme, Tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu mangeras, tu mourras. Ebyen lòm fè tèt di, yo dezobeyi, yo pran limyè wouj la, ebyen polis lanmò ba yo tikè. E lòm pa ka pa peye tikè sa. Kite m di w, lòm se yon èt tripati. Li gen espri, âme et le corps. Donk nou ka konprann ke lamò vini nan 3 nivo sa yo. Premyèman, li vini o nivo de lespri. Sa se lè yon moun pèdi Sentespri Bondye nan lavi l. Moun sa li prive de la présence de Dieu. Adan e Èv, aprè yo te fin manje fwi defandi an, yo te mouri touswit. Gen moun ki di yo pa t mouri, men yo te mouri touswit paske yo te resevwa lanmò sa o nivo de lespri. Kò yo te byen vivan, men yo te pèdi lespri Bondye. Gen sa nou rele la mort de l'âme. Sa se dezyèm mò la. Nou jwenn sa nan Matye 10, le verset 28. Tande sa Jezi di, Ne craignez pas ceux qui tuent le corps et qui ne peuvent tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr l'âme et le corps dans la géhenne. Twazyèm mò la ki se mò fizik, nou jwenn sa nan Jenèz 3 le vèsè 19, Bondye te pwononse santans lan sou lòm, li di, Car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. La Bib osi pale nou du pouvoir de la mort et sa solution. Nan 1 Korentyen 15 le vèsè 56, li di nou, L'aiguillon de la mort c'est le péché, et la puissance du péché c'est la loi. Sa nou konprann se ke lamò te la avan Adan e Èv, men lanmò pa t gen pouvwa sou yo, paske yo te rete anba volonte Bondye, anba lòd Bondye. Tout moun ki pliye volonte l anba volonte Bondye, enben lanmò pa gen pouvwa sou li. Paske se peche, se dezobeyisans ki ba lanmò otorite sou yon moun. Adan te dezobeyi Bondye, li te pran limyè wouj e polis lanmò te ba l tikè. Se sa k fè ke nou menm, pitit Adan, nou te eritye bil peche sa a. Bondye nan amou li, li ba nou pitit li Jezi Kris pou vin peye tikè sa a, e dèlò nou vin gen solisyon avèk lanmò. Lanmò pa gen pouvwa sou okenn moun ki asepte sakrifis sa a ke Jezi te fè sou lakwa. Toupatou sou latè, tout moun ap fete fèt Pak. Nan lekòl la, nan tout kote nan inivèsite yo, tout moun ap fete fèt Pak. Gwo kesyon an se ke, èske moun sa yo, yo delivre de la puissance de la mort? Ò èske fèt sa a pote lavi pou yo, lavi an abondans ke Jezi sèl bay? An nou avanse pi devan. Genyen 7 fè istorik e biblik konsènan Jezi ki bay anpil pwoblèm sou latè. Jezi se yon figi istorik ki te yon menas pou sosyete l t ap viv la depi nan premye syèk e arive jiska jodi a, sosyete a gen pwoblèm avè l. Tout enstitisyon yo, tout gouvènman, tout relijyon, yo di ke le christianisme se yon relijyon ki trè ofansiv, paske mesaj la trè di, paske mesaj la pale de la sanctification, e mesaj la twò eksklisif, paske kretyen yo di se nan sèl Jezi ki gen sali. Premye bagay ki lakoz kontwovès, se la naissance de Jésus. Anpil moun pa dakò ak yon nesans sipènatirèl. Sa kreye anpil diskisyon, anpil deba filozofik, syantifik, entèlektyèl. Yo pa dakò ke yon timoun kapab fèt san yon pè biyolojik. Dezyèm kontwovèsi, se la vie de Jésus. Fason ke Jezi te viv lavi l, yon vi ki pwòp, yon vi ki sanktifye. Fason li te deal ak moun, konpasyon l te genyen, jan l t ap geri moun, tout moun li rankontre sou chemen li, li ba yo lanmou. Lè yo te vle tiye fanm adiltè la, li menm li te padone fanm sa. Twazyèm bagay ki fè moun ap pale, se te la doctrine de Jésus et sa sagesse. Nan Matye 5, le vèsè 43 et 44, tann yon doktrin Jezi bay. Vous avez appris qu'il a été dit, Tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi, je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Sosyete lontan pa t ka konprann jan de doktrin sa yo, e ankò sosyete kounye a pa ka dijere jan de doktrin sa yo. Katriyèm bagay ki bay anpil refleksyon, se te la mort de Jésus. Nou poko janm tande yon moun ke jij la di inosan epi ki pral sibi la peine de mort. Anplis, tout gwo relijyon yo, mesye yo pa ka dijere ke yon nonm kapab mouri pou sove limanite. Senkyèm bagay ki bay etonman, se son enterrement. Tout moun konstate ke Jezi mouri. Devan tonm lan, yo mete yon gwo wòch pou bare. E sa pa t sifi, yo oblije mete de sòlda pou siveye l. Ebyen, sizyèm kontwovès lan, se ke le twazyèm jou, Jezi te soti vivan de la mort, ebyen, li te resisite. Anpil relijyon dakò ke Jezi se te yon gwo pwofèt, men zafè mouri leve a, yo pa ka dijere sa. Gwo savan yo, gwo syantis yo, y ap chèche tout sòt dagiman pou yo kapab dezapwouve la résurrection de Jésus, men yo p ap janm kapab. E anfen, setyèm kontwovès lan, se le retour de Jésus. Anpil moun ap bay dat, anpil moun di l p ap janm tounen. Ebyen, byenneme, rete asire, Maranatha, Christ revient.